nan lòt gason, l pa jwenn feeling, bagay sa domine. Mwen mete may, m pa pran piyay. M pa konn sa pou m ta bay, pou m ta wè fanm sa nan bra m. Fanm sa domine, domine, domine. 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 Li pa gen feeling pou gason. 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 Li fè m pèdi tèt mwen pou li. Fanm sa domine. Li fè m damou, m pa wè lòt fi. Fanm sa domine. Li di m lan fi, li jwenn feeling li. Fanm sa domine. Oh, ou tande sa w di an cheri? Ya, bon m pa wè moun nan, kòman w vle m dakò pou m pase yon moman avè moun nan si m pa wè l? Kòmsi, li di m èske w ap dakò? Men bebe, fò m wè l pou m dakò. Sa vle di ou tande sa w di an? Oh, sa w pa konprann la bebe? An ou tande sa w di an wi? Kisa? Sa w tande m di? Kòman sa m tande w di an? Kisa w tande m di bebe? So sa vle di, ou t ap dakò. Like si m montre w foto moun nan ou t ap dakò, right? Non bebe, e pa sa m di. Kòman e pa sa w di a? Ou genlè pran l nan yon move sans. Bon, ou konnen m pa renmen fi. M sou menm kounya. Kòmsi, mwen m di w yon bagay. Depi lè m, depi lè w te vin kote m ou t ap di m, oh, e si m ta konnen w renmen fi, si m ta konnen si m ta konnen w dat lan. M te gentan santi e nan li madivin w te vle antre wi. Non bebe, pa sa m vle di w. Kòman e pa sa w vle di m lan? Ou pran m pou enbesil? A w ap pale fò avè m. Kòman m pa pale fò avè w la? Bebe, pa sa m vle di. Bon, ou konnen m pa nan bagay sa yo. Ey, Jessica, ret nan wout ou. Tande, ret nan wout ou. Depi lè ou t ap di m, o, e, e, e sesi, e sela, o, si w ta konnen m te renmen fi, m te gentan konnen nan li madivin w vle antre. M te gentan konnen nan li madivin w vle antre. Men se mwen se wout. Se mwen se wout ou. An nan li madivin w te bezwen antre la? Cheri. A pa m bon, pa vin di m cheri, ou konn non m. Ok, ou vle yon bagay konsa, yon pawòl nan nou jis ap pale konsa, mete nou nan kont? Kòman nou mete nou nan kont lan? Ou gen pa tande sa w di la? Oh, si w te wè moun nan, si w te di, si w te dat. Bebe, e pa sa m t ap di. Kisa w t ap di? Ou konnen m pa renmen fi e konsa w ap pale avè m. Mwen antoulèka, antoulèka, m sou men m. Ou tande? M sou men m. E m pran mwen jan temwen m. Sou zantray mwen ap pase. Sou zantray mwen, mwen, wè, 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 wè sa m di w lan? Wè jodi a, jodi a 14. Sou zantray mwen ap pase. Mwen m vle wè sa fèt nan kay isi a mwen. Mezanmi wo, kòman w fè di pawòl sa la? Lè m di l m pa konnen non. Kounye a gad jan Dividjay fache. Fò m ta chache yon mwayen pou m kalme li. Bebe, se vre ke m konnen nou nan diskisyon, men w konnen m pa alèz konsa. So, m sot fè ti manje w pi renmen an pou w. Leve pou w al manje, papi. Mwen ke di w m grangou? Bebe, sa w ap fè a p ap mennen nou ankenn kote non. Kòman sa n ap fè p ap mennen ankenn kote an? W ap vin ofri m manje. M p ap manje nan kay la jodi a. Oh, kòman? Dayè m pa anvi manje manje w. M gentan pa konn fè manje pou ou? Manje m gentan pa gou nan bouch ou ankò? Cheri, si se pou bagay fi an, bebe, ou pa bezwen fache ansanm avè m pou rezon sa. M pa gen santiman pou fi, m pa renmen fi, m p ap janm renmen fi. Sa di w gen odas w ap ouvè bouch ou la vin di w pa gen santiman pou fanm? Bebe non m pa. Sa, tande, tande, ban m di w, ou pa gen santiman pou fanm epi ou t ap di m oh ou pa wè foto moun ou pa di s ou pa dat. Bebe, nou t ap pale, nou t ap pale. Kòman nou t ap pale? Ki fucking bagay moun sa ap vin di m nou t ap pale sa la a? Bebe pa pale ansanm avè m konsa w konnen m pa renmen sa. Cheri, Kisa w pa mwen menm? Bebe, pa. Pa fucking manyen m di w. Cheri m pa renmen fi non bebe. Poukisa w kit ou oblije kite bagay sa mete nou nan kont nan eta sa. Ou bliye mwen menm ansanm avè w kòman nou konn ye? Bebe wi. Sa w gen menn? Silvouplè cheri. Alèz wè m, pa manyen m. Pale ansanm avè m non bebe. Sa m pral di w? M pa gen E pa fanm ou renmen? M pa gen anyen pou m wè ansanm avèk bagay fanm non bebe. Ou bliye m? Ou bliye kiyès mwen ye? Kisa m bliye a? Ou fucking, ou fucking ouvè dan w, oh, e ou pa wè foto moun, ou pa sesi, ou pa sela. Aprè sa w ap vin ouvè dan w, vin di w pa renmen fanm. Nan kisa w pa renmen fanm lan? Ou pran m pou kaka? Antouka, m pral pran ji pou ou, tann mwen. Ou pral pran ji mwen. Alo Manmi cheri kòman w ye boubou? M anfòm wi boubou m anfòm dat m pa tande w. Ah ben nou la wi manmi nou la nap gade. Ah mwen m avè Arab pa pli mal non ou konnen toujou gen ti pwoblèm men nou jere sa jan nou kapab bon apèn m tap gade la li sot voye kèk Airbnb ban mwen pou n ka al pase on ti vakans ansanm. Ah manmi! Anben manmi, fòk nou fè sa tou wi, fòk nou fè ti detann nou, pou n fè ti enjoy nou. Oh gen kèk tan la mwen m Arab pa janm fè ti soti, se toujou diskisyon, nou bezwen sa tou nan relasyon manmi. Nou pap depanse twòp manmi, nou pap depanse twòp. Wi, n ap fè sa manmi, pa enkyete w boubou. Dakò cheri doudou, m renmen w tou chouchou. Dakò, pridan tande. Dakò love, m kontan tande w. W a sonje m pale w. Bebe. Ou fin ajou lan la. Men jen an, bwè l non cheri. M pa bezwen afè w menn. Poukisa w oblije konsa ansanm avè m? Ou tande w pa konprann, m pa bezwen anyen nan men w. Dayè afè w pa enterese m nan kay lan menn. Bebe, kòm ou pa vle manje, ou pa vle ji, ban m al òdè pizza. Kisa? E bon plan w gen pou mwen nan kay lan? M ap fè lazanya pou ou. Chè, ban m sòti la tande paske m wè si m ret la kot kot li. Cheri, poukisa w konsa ansanm? Kòman poukisa m konsa a? Pale ansanm avè m. Pa manyen m menn. Retire men w sou mwen. Al kot Arab la tande paske m wè si m ret la menn. Sòti pou fè m fè move san nan kay isi an la menn talè gon bagay ki pase mwen m ale menn. Papi, m jwenn lyen yo wi, lyen Airbnb ou voye m mwen yo. M pral al gade yo talè pou m ka chwazi. Monchè, kaka voye wi. Kòman kaka voye a menn? Si w ap vin dwat, vin dwat menn. Pale menn. Pou dat m ap pale avè w la vle di ou pa janm ka konprann de kisa m vle pale avè w menn. M poko janm konprann ou pa janm vin dwat menn. Monchè, sa w di m fè a menm fè tout bagay. Men kaka voye. Kòman kaka voye a menn? Pale menn. Ta sanble, non, ta sanble madanm mwen gon ti atirans tou piti pou fè, pa kòmsi gwo ba, tou piti. Madanm ou wi? Wi menn. Se pa vre monchè. Wap fè manti sou fi an menn. Kòman pa vre a? Bon, voye m fè yon bagay mwen fè l, and then m jwenn rezilta m vin di w kounya la wap di m. Bro, m pap ba w manti sa, m pa kwè nan sa vre. Sa e manti wap fè sou fi an menn. Piga nan kaka wap pase m non papa. Kòman wap pase w nan kaka menn? Bon men a pwòp bouch pa w ou te di m si sa fèt madanm mwen gèlè renmen fanm epi kounya la ou banm yon lòt bagay pou m al pou m al jere m fin jere l m ba w rezilta kounya la wap di m dis wap di m dat menn. Bro, ou ka di m tout bagay nèt men afè w di m madanm ou madivin nan sa M pa kwè l. Ok, ok. Bon m eksplike w kijan story a pase menn. M rive kot madanm mwen. M di madanm mwen, ah, men tèl bagay, men tèl bagay, so gon, gon, jan w te di m lan. Gon ti lady ki renmen m, ki wè l, ki enterese, sesi sela, bagay sa yo. Ou konn sa Lozie di m? Lè m di l si l ap dakò a? Li di m oh li pa wè foto moun nan, li pa ka di m si l ap dakò ou pa. Men bro. Talè, lè m redi l, lè m redi l bagay sa ankò, li repete m li ankò. Oh li pa wè foto moun nan. Lè m di l èske l tande sa m di an, manzè tèlman kòmsi m ta di w pèdi nan pawòl la. Manzè di m oh kisa m tande l di. Dènye fwa m pale avè w, ou konn kisa, ou sonje dènye mo m te di w lan? M te di w m pa vle w vin ban m rezon yon jou. M te di w m pa vle sa. Monchè! Tout di m t ap di w madanm. Non, tande, tande, ou poko gen rezon a 100 pou 100 menn. Wi, bon. Paske moun nan may li gen dwa pa t la nan moman an, ou konprann? Men kanmenm, yeah, ou poko gen rezon a 100 pou 100. Paske moun nan may li gen dwa pa t la jan m di w la. Ou wè mwen menm, nan moman m ap pale avè w la menm, m ap sèmante sou vi m, manzè madivin. M ap parye tout sa m pral genyen, tout richès m pral genyen, m ap parye tout avè w, manzè madivin. Arab, monchè, ou pa ka lage l konsa, Arab. Non, men se pa, se pa, se pa, bon, men ou menm ankò ou vin di m, bon, kòm ou di m ta sanble, ou pa di m sa klè, men mwen menm, m gentan konnen l a 100 pou 100, bon, m p ap di a 100 pou 100, a 200 pou 100, madanm ou madivin, brother. W ap strese m, monchè, ou pa ka di sa konsa. M pa di l pou m strese w, m just di w paske l se yon verite, bro. Antouka, sa ka rive ke, sa ka rive ke se mwen menm ou pa kwè. Ok, men kisa n ap fè? Èske ou pa gen yon lòt opsyon? Enben, se sa m pral di w, kite m pale. Pòt la ouvri rantre. Ki mirak pòt sa ret rese ret ouvri mwen m pa tcheke non mwen. M vin chita pase kay kouzen m mwen ye mwen. Mezanmi, madan kouzen m. Loko sa w vin fè la? Ou bèl wi. Wè ti sanm anfoube an pat bon pou ou non. Gade jan w vin klere, gad ti linèt ou. Kouzen m k achte sa pou ou wi. Sa w genyen Loko? Sa w vin fè la? Epi m pa ofri w chèz ou gentan chita. Kay kouzen m benyen moun ofri m chèz? Oh! E gad ti bagay li sou li. Ti sanm anfoube an pat bon vre non gade. Ti po w klin. Ou pa benyen. Kounya ou kòmanse, kounya ou resi ba nou dlo bò isi a. Hum? Ey, si se dega w vin manke m la, m ap fè w fout ou deyò la. Men fò m mande w paske oparavan ou genlè pa t twò renmen benyen non. M wè ti rad ou klin kounya gade l blan. Lè m te konn vin la avan yo te konn sal wi. E m pa vin la pou tout bagay sa yo. E ti sa yo bay pou Dodama, frekan pase l pa gen. Mwen m byen kontan, kòmsi m pa wè l la kèk jou, mwen m byen kontan. Si nou revoke l, m pa konnen djòb nou te ba li an, nou pa ba li l ankò l bon. Mwen menm, kòm nou menm se derespekte n ap derespekte moun, nou pa vle, nou pa vle apresye kalite moun menm. M travay, m sanble ti kòb mwen kounye a, m fè makèt pou on mwa. M vin avèk 2 pake spaghetti, on bwat magi. Sa vle di la, tout manje n ap fè pandan semèn nan fò n retire pou mwen. Jodi a la m gentan fè kalkil pita m ap vin manje. Manje ki sipoze fèt la, sa vle di e diri legim, sòs pwa, tout bagay. M ap vin manje pita. E mete nan makèt w ap fè pou mwen. So ou konnen tout, tout kle yo e nan men m yo ye. Jan ke mwen m souvan renmen di l, chak aksyon antrene yon reyaksyon. Chak pwoblèm gon solisyon. Men ki solisyon w panse m ka gen a sa? Sa ka rive ke mwen menm lè m pale avè w ou pa kwè m a 100 pou 100. Men m konn yon ekspè nan bagay sa yo. Sa vle di wè, wè, wè nèg al pale a madanm mwen pou nèg al konn dosye m vin fè nèg al griyen dan sou mwen non papa. Kite m pale non freo. Kite m pale. Vin fè nèg ri nan blag mwen non menn. Bro, wè moun sa m ap di w lan, se syans lan l etidye. Ou konprann? Se. Ki moun sa menm? Poze w sa w gen w prese a. Kòmsi w ap fè yon ougan, w ap fè yon ougan pase yon leson pou yo wè. Kòman ougan menn? Gen bagay ou pa menm bezwen melanje, poukisa w pa bezwen melanje ougan nan bagay sa yo menn? Non, ginen yo kapab monchè. Gen moun ki la pou sa. Ou wè moun sa m di w lan? Se sa, e kòmsi se sa l etidye, li etidye menm. Madivinoloji. Brother, kèlkeswa moun nan l ap detekte l. S on fanm ki etidye madivinoloji. Ou mèt tèt frèt. So, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w manzèl pral pase yon dènye tès pou ou. Ou wè otomatikman, w ap kwè a 100%. Men èske manzè pa pral lage m nan lari kòmsi pou l al eksplike moun afè m bagay sa yo? Kòman lage w nan lari a menn? Gen bagay, yo, ou konn tout kolòn mwen orijinal monchè. Pa fè sa monchè. Pa fè sa. So, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w li epi m panse ke tout dènye bagay yo, w ap gen tout ti soupson w nan men w, tout bagay yo klè. Ou konprann? Ok. Madanm ou madivin menn. Yo, antouka se pa move bagay non menn. Jan m konnen w renmen madivin menn. Oh. Tande m byen. M pa gen pwoblèm a madivin. Men lè w konnen se yon fanm k ap fann madanm ou a kout krèk. Se yon ti bagay senp non, frè m. Yo, ou gen de krèk nan men w, man. Sa fò de. Baz, ou wè le pli souvan lè moun yo konsa, yo rasis. Ou vin avèk de sachè spaghetti yon bwat magi ou vin kontribiye nan makèt isi. Pou mwa, makèt pou mwa. Gade, Loko, ou wè, avèk tout respè mwen gen pou ou, pran de sachè spaghetti w yo avèk magi w yo, m pa konnen si se pa grenn ou pral manje spaghetti sa pou fè l fè mwa, al lakay ou avè l. Ban m di w yon bagay, e Jessica, kòm m wè ou menm ou pa konprann sa m di a, ban m di w, lendi, m ap vin la, e pwason ki sipoze fèt la. Madi, ou sipoze fè kalalou. Mèkredi, legim militon. Jedi, ou ka fè yon ti diri a sadin oubyen somon jan w vle l la, m pa byen konnen. Epi, vandredi, ou mèt ban m diri avèk pwason lamè. Se mwen, mwen renmen ti pwason lamè m anpil. Samdi ban m spaghetti a, dimanch ban m lalo. Enben, yo di w e mwen menm ki te fè dlo tounen diven an. Sa pa gade w, mwen m pote makèt pa m nan. M pral fè spaghetti tounen diri, m pral fè spaghetti tounen pwason. Makèt pou mwa m pote. Ou sonje, DVD te pale lèd ansanm avèk Dodama poutèt li te derespekte w? Lè e madanm, kòmsi si se yon ti fanm ou kraze nan lari li pa may, li gen dwa kraze yon fanm li fè w kraze l tou. Men depi se madanm ou, se yon bagay m pa ka konprann, moun sa yo rasis. Yo pap ba w fanm nan y ap kraze a tou. Sa pral depann de kijan w orijinal, sa pral depann de kijan w jwe, kijan w act man. Men baz m pa ka, m pa sipòte konnen madanm mwen madivin menm pou jwèt non man. Madanm ou ka ba w plis fanm man, m konnen w renmen ti fanm ou renmen sa man. Se l pa konprann. Madanm ou ka jere w. Kounya, ban m di w, ou imajine w, fanm lan, lè y ap fwote baz, yo pa gon lè y ap voye kòmsi m ta di w pou ta di yo pa pral sou sa ankò, yo pral debande, yo pral dis, yo pral dat. Sa vle di y ap fwote jiska lemoyid. Sa se sa w panse. Kounya epi ou menm bip ou voye la, pa egzanp, on jou sa w ta mal manje, ou ta fatige, w annik voye foup. Fanm nan pral tou panse, gade misye pa ka ban m rèdman. Antouka Madji, m pa ba w manti menn. Epi l panse a lòt fanm lan byen rapid wi. Non, men panse a lòt fanm nan pa enterese w menn. Se jis ou menm ou gon bagay w ap defann, se madanm ou w ap jere menn. Se sa ki enpòtan bro. Monchè m pa sipòte madanm mwen madivin sot la rive la, menm pou jwèt. Antouka, e ou pa gen ou ka fè kont sa menn. Moun sa yo pa repare menn. Otomatikman ke l madivin, li madivin nèt bro. Ah ou pa ka di m sa konsa Arab monchè. Depi talè w ap blow may mwen menn. M pa blow may ou menn. Monchè ban m ale pito menn paske yo w ap blow may mwen menn depi talè. Oh. Ebyen, sa m ap fè menn m ap fè. Bon di m w ap voye yon moun al repare sa pou mwen kounya la w di m. Epa m pa di w li pral repare non frè m. Kisa li pral fè patwon? Li pral fè w gen prèv tanjib nan men w, w ap kwè a 100 pou 100, l ap mete tout bagay yo klè pou ou menn, l ap met devwa w pwòp pou ou. Oh. Oh Letènèl. Yo konn repare madivin menn. Kote w vin a bagay sa menn? Arab m ale menn. E tèk repare moun sa yo menn. Simetyè sèkèy. M ale frè m, m sezi. Jere may ou frè m. Yeah. Mwen menm m ka fè pi mal. Pou kaka m konnen m ka di w Loko, ou ka pa menm gen jou ka benyen. Ou genlè pa. Ou tande sa m di w lan? Ou genlè pa ou pa abitye a bagay sa yo, ban m kote l debouche la, ban m montre w. Sa w ap gade la men. Men gade yon lo, gade yon lo magi. Gade yon lo magi. Genlè w panse se yon bwat vid li ye men. Jessica kontribye nan makèt pou mwa epi lè kouzen m vini, ou di kouzen m te pot bagay nan kay la. Epi mwen menm pita m ap vin manje ok. Ni ou ni bakankon yo fout ou deyò tanpri silvouplè m pa ta renmen di w kaka la pou 200 jou soti soti soti. Ey Jessica bon mete m deyò kay kouzen m nan. Soti non gad jan Loko frekan. Enben banm di w yon bagay Jessica kòm ou mete m deyò pita m ap vin manje kanmenm paske se mwen m te fè jès la m pote w pa pran l sa se ou menm ki konnen. M pa konn kwit kaka la non. Enben pita lè m vin manje w pa retire m mwen dayè ou pa vle mwen m pote bagay pa m yo. Nèg la vin avèk 2 grenn malpwòpte pou m fè manje pou li. Si m ta fè manje la m ba ou ladan l, konnen m ta fout ou pwazon wi. Oh papi. Oh belle. Oh chéri m kontan wi ti sipriz lan fè m nan. Ou merite sa cheri. Men non. Wi papi, m wè lyen w voye m mwen wi. Sa w wè m replay anba lan e li m vle. Ya m wè sa se but okontrè m gen enpresyon nou gen menm gou paske se li menm se 2 m te chwazi se li menm avèk sa ki gen vi sou oseyan but sa ou chwazi a m te plis nan sans mwen. Oh ok papi. Bon anfèt m panse ke alò lè w voye l ban mwen lè w te di m e li w chwazi a m t al verifye malerezman dat lan pa t disponib so m panse ke m ap book li pou lòt semèn. Ah ben ok chéri. Yeah epi pou makèt lan m panse lè n prale n ap pase fè makèt kote ki pi pre a. Yeah nan whatever makèt nou jwenn ki pi pre la. Yeah. Dakò boo. Ou merite plis ke sa cheri. Jessica, sa k pase m ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou? An pitit m gen pwoblèm. Sa w genyen? M rele w, m ekri w, m pa jwenn ou, e sa k fè m kouri la sou tèt m vin la? Ah mwen nan yon ansanm avèk DVJ, m pa vrèman itilize telefòn. Kòman sa ou nan pwoblèm avèk DVJ? Sa k pase? Di m. Ah, dènyèman, m pa konnen ki entansyon l te genyen. Li vin kote m, li gen yon fi, l ap prezante m bagay sa yo, èske m renmen fi an. M di l m pa wè moun nan, kòman m ap fè konn si m renmen l? Jessica, ou anraje. Kote w jwenn pawòl sa w di DVJ lan? Hey, e bouch mwen ki chape wi. Kòman bouch ou fè? E m ou sanlè rete konsa w di DVJ e mwen k fè w konn flè, e mwen k fè w konn tèt ou? Sa depase m, li pa manje la, li pa bwè, m pa konnen. Ah monchè, ou egzajere menn. Ou pa ta sipoze lage kò nan pale konsa avèk DVJ menn. Oh oh. Epi, ou sonje gon lè nou te nan salon a nou 3 la ou te mande m ti flè an prete? Prezans DVJ. Ah, ou konnen m pa pro. Bagay sa yo depase m. Non, ou ale twò lwen menn. Ou ale twò lwen, franchman, ou kite sa al twò lwen. Papi, an pasan m te gon bagay m anvi di w. Ah chérie, je suis tout à toi, ou konnen ou ka di m tout bagay. An pasan, tèt ou bèl anpil jodi a hein. Mèsi boubou. Bon e ou ki te voye m penyen w an Ya, m renmen, m renmen sa. Wi papi, ou konnen m sou bagay Biden nan. Ya. So, m te vle kòmsi al nan yon kou anglè pou m te ka gon baz pou lè m ta rive lòt bò a. Pou m te ka kòmanse degaje m, ou konnen. Epi tou, m pa vrèman konn kondwi, bagay sa, m te vle al nan yon oto ekòl. Alò, se yon trè bòn ide, men afè kondwi sa, ou konnen se ou menm ki toujou pwoblèm nan. Chak lè machin nan la, m di w ann ale, ann ale, ou te ka fè de kout volan, ou pa janm vle. So, oto ekòl lan se tout ce qu'il faut. Mwen se tout ce qu'il faut. Ya, ou konnen m pa nan estidyo ankò. M santi m annuiye, ret chita lakay la pa itil mwen anyen. Ya. So, m te vle fè sa. M konprann sa. Men, e nan centre-ville lan li ye. Centre-ville? Wi. Centre-ville la menm ou vle? Se la kòmsi lekòl lan ye. M santi m tris, m santi m gen pwoblèm akoz ou pa la tou pou remonte moral mwen. Pandan m pale la, ou pa mache avèk ti flè a, m santi m ta eseye pou kont mwen la. Malgre tout pwoblèm ou gen, ou bezwen ti flè an toujou. Bon, bon, pandan w ap di sa, se li ki fè m santi m byen. 30 40 segond lan, se li ki fè. M menm nan valiz mwen la wi. Prete m li, bon m al eseye pou kò m. Ou al eseye pou kò w? Mwen tann mwen la paske m pa vle. Oh. Mèsi, m ap vini. Ou konnen m p ap fè w tèt. Al distrè w. Oh, Jessica kòmanse fò. Jessica ap mande ti flè pou l sèvi pou kont li. E gwo zen Dolores. Bon, anfèt, m panse se yon trè bòn ide. E quand il s'agit d'apprendre, m panse ke se pa gen anyen de movè nan sa, se l ap bon. Men sa w panse si m ta lwe yon kay pou ou centre-ville pito pa rapò a trajè yo tou sa, ou konnen. Gen anpil blokis vrèman vre. Sitou avèk bagay Uber sa, InDrive, bagay sa yo, m pa fè yo konfyans twòp. M panse ke si w nan yon kay, l ap pi bon. Bon, m ap eseye pale sa a manmi dabò pou m ka tande sa l ap di, answit m a ba w repons ou. Ya, m panse ke sa li ekstrèmman enpòtan. Fò w pale sa ak manmi. Ya, papi, m ap fè sa. Ok, cool. Oh, Loulama. Yo. Sa w ap fè la, pa di m tounen w tounen la non. Non, e pa tounen m tounen non. Sa w konnen k pase. M ap pede. Non, si w pa ka tounen san w pa di m. Non, sa w konnen k pase. Dabitid, depi m wè Jessica an liy, mwen rele l, li toujou pran l, mwen ekri l, li toujou reponn mwen. M wè tout rele m rele l, tout ekri m ekri l, m pa jwenn repons. Epi m oblije vin la, vin gad sa k genyen. Oh. Sa sa k regle menm? M la, m poze, ou konnen. N ap lite. Pa di w pa wè madanm mwen non. Ya li la wi. M te mande l pou ou, li di m ou fè yon deplase. Ya, m pral jere yon bagay la menm. Epi, freo, m vin la madanm ou ap di m li menm avè w, nou nan yon ti bouch pa gou. An non, pa fatige w. Tout bagay ap oke. M konnen wi. So w konnen, manzè fè m yon bagay ki pa twò nan sans mwen, so m pa di la manzè nan moman la. Ya, m konnen sa. Fòk ou jere sa paske m konnen w renmen madanm ou epi w konnen madanm ou renmen w. Pa kite anyen vin. Pa fatige w. Toujou sou fè seksyèl. Depi w ap manyen m konsa m gentan sou menm. Pa vre. W ap akize m pou granmesi, papi. Ou bèl anpil jodi a. Mèsi, my love. M gen enpresyon pa w sou sa jodi a e mwen menm. M gen enpresyon m plis sou sa pase w jodi a. Ou wè dabitid e toujou ap anmède m. Jodi a m sou sa. Antouka, m pa okipe w menm. Dezòd ou bezwen vin fè m fè la. Si e de m pa t ap fè zòd menm. Fè nenpòt 8, 10 zòd la jodi a. Ok, konbyen tan w gen la konsa? M gen yon bon ti tan la wi. Oh ok. Ma chère, jan madanm mwen di w kòmsi n konn ti bouch pa gou a, so gen de bagay kòmsi k ap pase, ou oblije ap eksplike moun deyò, ou konprann? Yeah, e sa l ye wi. Pou evite moun pa pale nan koze nou. Li bon konsa wi. Sa fè kòmsi yo yon ti jan jere diskisyon an. Yeah, e sa l ye. Ey freo, ann kite kantik nou pran priyè. Kilè w ap bay manmi plumen an? Manzè ap pede mete m cho wi menn. Sa! Ann pale bò serye. Manzè genlè pi enterese ke mwen wi. Ah monchè, si w ap bay tifi an bagay la ba li l, m di w l ap mete m cho. Non, m te pale a manmi deja. M te pale a manmi, m te di manmi se swa se yon kabanya oubyen se yon otèl. Men fò l tann. Fò w bay manzè bagay la wi menn, paske manzè panse w snitch. Sa vle di manzè di w sa? Ah! E pa gason w ye menn, poukisa w ap fè sa menn? Non fòk manmi fon koze ou konn paske bagay sa yo ya planifikasyon paske premye plumen menm Bondye rekonèt premye plumen. Amen met gason sou ou oh oh. Oh fò met gason sou mwen an. Lè fini ou pap di e mwen ki koz non paske m fè tout sak depann de mwen. Non m te pale a manmi m te di manmi swa yon kabanya ou konprann oubyen otèl swa nap jere tout bagay. Degaje w freo. E Lola ou pa tande sa m tande a? Ya m tande yon bri wi. Yo pa ka touye m, yo dejwe mwen. Yeah, yeah. Yo wè yo pa ka touye m, yo dejwe mwen. Yeah. Yo fè m renmen krèk, yo fè m renmen bouzen, yo fè m renmen bòz, epi yo fè m renmen kleren. Yo pa ka touye m, yo dejwe mwen. Yo wè yo pa ka touye m, yo dejwe.